Wi, nou byen gras a Dye. Monchè, e m pran yon nouvèl la, e m vin kote w la, m pa konnen kisa bagay la li menm ye. E èske w ka esplike moun yo kisa bagay la li menm ye? Wi, e kisa l ye? Nou konnen tout sa ki te gen konfli, fò w toujou met nan tèt ou, fò w jwenn repons li pou w vini. Sanse ke si yo t ap di te gen konfli, gen konfli. Bwa Kale pa t janm wè l. Sanse ke pa t gen konfli vre. Men jodi a, gen yon ti bagay, yon ti bri k t ap fèt. Ti bri sa a pa ebwannen nou. Paske sa n ap fè a, li pa revyen de Bwa Kale, li revyen de pèp la. Ok? E lè ke yo mande m kiyès ki otorize m fè travay m ap fè a. Kiyès ki mande w? Kiyès ki poze kesyon sa menm? Bon, yon jij ki te parèt la, yon majistra, yon majistra ki te vin la. Li di mwen, kiyès ki otorize m fè travay sa a? Mwen di, avan tou m antre sou tè a, men kote pwojè a te soti, men kote pwojè a soti, men kiyès ki te finanse pwojè a. Pwojè a te finanse, li te soti pou KPK, KPK voye l bay BSAP, BSAP voye l bay Bwa Kale. Epi pwojè a vin ateri kote w wè l grandi la. Kounye a, tout pèp la di ke, Bwa Kale, si w gen tè sa a nan men w anndan an la, ebyen monchè, nou ka gentan fè yon manje ladan l wi. M di, a, sa se yon bèl repons vre wi. Gon dyaspora ki te voye 33 dola ban mwen pou m te ka manje. Mwen pran 33 dola, m achte yon manchèt, mwen kòmanse travay la. Epi, pèp la rantre pou serye. E jan w wè yo rantre pou serye a, e pa pou blag yo rantre. Yo rantre pou verite a. Si te gon dènye grenn moun ki te rete pou nan peyi sa a, ki pou bay verite delivrans Ayiti a, yo rele Bwa Kale. Paske ki rezon k fè m di l konsa? Pèsòn vin pa fè moun konfyans ankò. Men mwen menm k ap sèvi avèk lòm, m wè sa k lòm. Lòm se pi move nasyon Bondye te ka kreye, lòm ayisyen. Paske lè w vin gade, pou nou menm pwòp ayisyen parèy nou ap goumen avè nou pou manje blan. Paske dominiken ap ba yo ti manje a, ap itilize, y ap pran ti manje dominiken an nan yon pri. Yo vin trayi tè yo a. Yo vin pran tè yo a, yo vann li a lòt peyi. Pou yo ka fè pèp la ap mouri grangou. Bwa Kale di se pa vre. Pèp la ap delivre. E n ap delivre legalman. Ak tout moun ki vle l. L ap delivre legalman. Si tè sa a, se li k pou fè Lawousi met pye l atè, n ap met pye l atè. Si tè sa a, se li k pou fè nou moutre nou sa sa vle di viv ansanm nan, n ap viv ansanm. Ok, men kisa yo di w menm lè yo parèt sou espas la? Yo di m si m pa kite espas la, m ap mouri sou tè a. M di m prè pou m mouri pou peyi m wi, men m ap mouri nan bon kondisyon. Mwen m ap mouri pandan mwen menm kote m ye nan mòg la, m ap pran moun nan k tchwe m nan plis m pran tout fanmi an nèt. Ay zonbi pa m ki travay konsa. Kisa w panse? Èske w panse se yon jalouzi ki pote oubyen? Jalouzi l ye menm! Se jalouzi l ye! Ke vle di, yo wè ti kòb dyaspora ap voye ban mwen an, y ap gade sou kamera a, yo ki panse Bwa Kale gen kòb nan men l. Bwa Kale, lè nou konnen, lè nou konnen tè sa a te gen men Kodevi ladan l, e èske ou pa panse se moun Kodevi yo ki ta eseye fè aranjman ansanm avèk otorite yo, piske ou di. Monchè, on konplo l ye. Konplo. N ap travay, tande JP, n ap travay. On konplo l ye. Pandan n ap travay, Bwa Kale la, nou menm n ap travay. Lè m gade, delegasyon vini an twa moto. Jij la vini, m di jij la sa l ye. Li di m bon, sa l ye, sa k ban nou otorizasyon pou nou fè sa? Kiyès nou gen deyò nou k ap sponsorize travay la? Ban nou fil bwa. Kloure, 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 mesye, kloure, kloure pou nou vini. Nou di tè sa nou pa vin pran tè moun pou nou fè kay, pou nou fè lòt bagay pa nou. Se pou ti peyizan. Li di kote peyizan yo? Nou di y al legliz, yo pa la jodi a la. Men pa gen kanpe. Kounye a la, l ap ekri. Li pran kat elektoral la Bwa Kale, lòt mesye li pran kat li, epi li di m ban m pyès, m di m pa mache ak pyès mwen. Epi se konsa, gwo nèg la di konsa, li pa vle kenn moun sou tè a la, moun sou tè a la, atè a la ap vin pran w. Nou di manti djòlè! Kounye a la majistra ap ekri. E menm moman an, epi se konsa, tout pèp la vini, e yo di non, fò tè sa ka travay. Men la ke m gentan santi ke, mesye, se vre n ap fè peyi, nou gen peyi. Nou pa ka kraze peyi a konsa. Leta ayisyen an nou, se la yo gentan depote m. Lè Garry Conille te vini la, lè Garry Conille te vini la, lè Garry Conille te vini la, se sa li te vin planifye. Yo toujou aprann mwen ke sa, men nou gen fil sa la, se gras a dyaspora. Men nou gen bwa sa la, se gras a dyaspora. Sa, lajan ki moun ki depanse? Y aprann mwen ke, tande, y aprann mwen ke lè yo vann sa sou ou, ou ka wè nan men w, ou mèt ap sèvi avè l, li pa pou ou ankò. Yo gentan demontre m ke sa yo vin fè la, delegasyon sa k vini jodi a fè nou menas, fè Bwa Kale menas la sou tè sa la, yo gentan demontre m Leta ayisyen vann Kodevi tè sa. Men nou, nou p ap kanpe, n ap toujou kontinye travay, nou p ap kanpe. Se KPK li ye. Se pou nou wè si nou p ap gen bon Leta. KPK li ye. Èske BSAP pa t fè aparisyon sou espas la? Bsap parèt, li di pa nonmen non l nan bagay konsa. Nou deja se nou menm ki chèf peyi a. E tout moun ap gade vizaj Bwa Kale, kòman m ap pale pou Bsap. Tout moun ap, tout dyaspora ki sipòte travay sa. Anpil moun ap mande Bwa Kale kisa w reprezante nan Bsap la. Tout moun. Mwen plis, mwen menm tout bagay m toujou di Bsap yo sa. Tout moun ki travay. Mwen m reprezante kòm yon papa pou nou tout, menm jan ak pèp la. Tout dyaspora. Si m ap pale pou pèp la, nou menm se pèp la nou ye, nou sipoze andan. Kèlkeswa kote ou sipòte travay sa, ou sipòte kay Bsap la tou. Jounen jodi a la, yo k la pou sekirize espas la, se yo ki trayi nou. Tout pèp ap gade nou. Devan delegasyon yo di sa. Pa lonmen non nou nan bagay tè. Bon bagay yo di a de non. Si yo te di l a de, si yo te di l a de, mwen m te ka rele yo, m bwose l on ti jan. Men, mesye, nou pa ta fè peyi a sa non, mesye. Bon peyizan vini la, peyizan di nou konsa, peyizan di nou konsa, li menm li te gen kay nan espas sa yo kraze l, li te gen jaden nan espas sa JP, yo kraze l, li di se sa yo ta pral fè pou yo travay sou tè sa, jan nou fè l la li pa kont. Okontrè y ap vin jwenn nou. Men yo di pou yo ta vin jwenn nou. Fò ta gen yon gouvènman ki moute. Tande Bwa Kale, gen yon gouvènman ki moute. Pase yo, gouvènman pa nou an te gentan vann Kodevi tè sa. Kounye a la, l ap gen yon bon gouvènman ki moute. Nou re ba yo ti monnen yo te ban nou an pou nou travay sou tè sa. Men depi se konsa, lave men siye atè. Wè jij ki vin fè konsta a, li vin fè konsta pou travay ki fèt la, kisa, ki moun nou gen dèyè do nou, kiyès ki ban nou fil nou di dyaspora. Men yo fè nou menas, e pa si sa si. Èske se majistra a menm ki di nou fòk travay la kanpe? Majistra a di sa k ban nou otorizasyon, ok, jij la di sa k ban nou otorizasyon, se yon lòt volè ki rele. Lè ou pale de majistra, se majistra Luma Demetris? Èske se Luma? Non, non, lè m di majistra, sa vle di se jij la. Se konsa yo toujou aprann mwen konsa. Kiyès nan jij yo? Èske se Reno, Jean Eugène? Sanble Jean Eugène, m pa konnen. Reno. Reno, Reno menm. Si nou pa konnen jij la, ann pase sou sa. Reno, Reno. Vwala, Reno, Reno. Reno di. Reno, kounye a li siyen, ekri tout bagay, kounye a li di bon, ann ale. Epi gwo nèg la di, sou kadav m pou sa pase, atè a l ap vin jwenn nou. E, ban m di, ban m, talè. Te m pale avèk tout pèp ki vle kwè a. Nou wè mwen menm Bwa Kale nou wè k kanpe devan nou an? Nou wè mwen menm ki kanpe devan nou an? Se manje w ap fè nan tè a, se pa. E pa pran l ap pran. Wè pou manje, wè pou manje pèp la la. Wè pou manje pèp la la pou kòb dyaspora yo. M pa ba yo manti. Si se Ayiti pou pa janm gen bagay ki rele lòm ladan l ditou n ap wè l. Mezanmi, tout moun k ap gade Bwa Kale, se li k pran inisyativ pou fè travay sa. Tout dyaspora, tout moun konnen nèt, kèlkeswa kote w ap viv Kanada, an Frans, se mesye sa yo. Mezanmi, trèt anvayi, gade, trèt anvayi Bwa Kale, trèt anvayi kanal la. Silteplè, chak grenn moun k ap gade nou, m pa ban nou, m pa ban nou fòs, m pa ban nou bourad pou nou konprann Bwa Kale kote l ap dòmi an. Vi Bwa Kale an danje, vi m an danje, vi Rodrigue an danje. Mezanmi, kote mesye, kote mesye ap dòmi an, m pa bezwen fin di li menm, li menm l ap di nou kote l ap dòmi an nan kay Bsap la. Anndan vant yo wi. Anndan vant yo. M ap dòmi pou se sa nou remèt mwen. I mele. E nou wè jan m ap batay pou nou. I mele, ou mele. Eben mwen m ap di yo sa. Bon yo di eswa yo kouwonnen tè a la se sa yo di. Men moun yo la di eswa te gon gwoup moun moun vwazinaj yo la di ki t ap kouwonnen tè a eswa gwo moto ap kontwole tè a. Sa vle di se yon mouvman bagay la te ye depi eswa. Mezanmi banm di nou grenn bagay nou pa byen fè kè nou sote dyaspora. KPK li ye si kanal la pa t kanpe jaden an pa ka kanpe. M konnen gen dyaspora depi ki wè bri ki ka met timidite ki ka panse jan nou te kòmanse a nou te rantre pa mirak. Nou te rantre pa mirak, mirak la ap fèt jan nou kwè l la. Ok? Paske lè nou te lage kò nou nan men Bwa Kale pou m lage nou nan lach la, pou nou pa neye, nou pa ka neye. Pa fè kè n sote. Sa e pou delivrans Ayiti a li ye. E sa k ap ekri istwa Ayiti a pou nou. Tande. Sa vle di Bwa Kale, malgre prezans jij vin fè konsta sou espas la, èske sa pa entimide w pou ta fè Mezanmi, se devan yo nou kòmanse travay. Travay tou long. Bon, m di konsa. Travay tou long.